Bro, ide a bèl vre men gen pyèj dèyè l tou. M pa kwè sa non nèg. Pase fòk ou reflechi tou wi menn. Kòman sa? Bon m reflechi? Fò m di w, ou wè sa tout Ayisyen ap fete sou TikTok, tout ki kote ap fè fèt, men ke nou sanwont tou nan sans wi. Sa vle di, yo panse se yon bagay ki fasil fasil menn. Sa, si se pou sa, sanwont lan m konnen nou gen nan nou men, m pa ret kwè sa. Fò w fè yon ti reflechi menn. Depi Ayisyen ap pati, e ou pran enfòmasyon, ou tande jan lòt nasyon yo renmen peyi sa a menn. Fò Ayisyen pridan, anplis Ayisyen gen memwa kout. Sa vye nasyon sa fè nou menn? Monchè, nou reziye nou. Yo, se pa yon bagay ki fasil vrèman non menn. Ban m di w, ou wè pandan yo di sa, i gen anpil prensip pou moun yo aplike pou yo fè sa. E anplis, gen moun ou ka panse ki lòt bò a frè m, ou panse ki gen anpil kòb sou kanè, ki bay, yo pa gen goud non, gen Ayisyen. Kote yo travay la, la kòb la rete daprè mwen. Sa ka rive gen moun ki travay plis. Yo Jude, se pou konprann m konprann ou anpil. Yo, sa gen la, chief? Ah, m poze. Ou poze, tande, m sot ap pase avèk mennaj mwen la, m tande ps, ps, kisa, sa k pase? Te gon machin ki t ap pase la? Kòman sa, kòman machin nan, poukisa? Mwen nou gon sans pa respekte madanm moun isit. Wè la sa pral fini, sa pral gate la. E pa mwen ki te rele madanm ou non patwon. M pa bezwen, oh, sa w pral fè m konprann la? M pa bezwen konnen sa w pral. Sa vle di, nèg ap fòse, depanse kòb, fè bèl bagay pou madanm yo bèl, fè yo gen bèl mouda, bèl tete. Sa vle di ou pa gen lòt bagay ou anvi fè, ou anvi blage, ou anvi kraze tete, ou anvi kraze bouda, pa vre? Sa yon pwoblèm si yon moun rele yon moun pit pit? Gade frekan nèg mesye, talè ou pral blage m. Kòman blage w la? Joe ou pral blage m Yo pa janm nan manje kawòt a moun se tou nòmal men se fanm pou m blage. Yo, woule tete m. Yo, se sa ou sonje m te di w pawòl sa deja. Yo, ou pral woule e ou konn sa k pase la? Mwen m di w m pa nan manje kawòt, m di w m pa peze bouda w la. Ou pa peze bouda m? Kòman sa e pa bouda madanm mwen te anvi peze? Gade, ou konn sa k pase la? Sa pral fini. Mwen nou gon sans nou pa respekte madanm moun isit. Mwen nou gon sans.